Hello guys, li vrèman enpòtan lè nou aprann ti bagay sa yo an anglè. Vin aprann avè m. Ki laj ou? How old are you? How old are you? Quel âge as-tu? Ki laj ou? M panse si yon moun di w ki laj ou, w ap ka reponn. I am 26 years old. I am 26 years old. J'ai 26 ans. Mwen genyen 26 ane, mwen gen 26 an. I am 26 years old. Ou gen frè ak sè? Do you have any siblings? Avez-vous des frères et sœurs? Do you have any siblings? Donk, moun nan kapab di w, Do you have any siblings? Ou menm, ou kapab atann li pral di w, Do you have brother and sisters? Yes, I have one sister. Yes, I have one sister. Oui, j'ai une sœur. Wi, mwen gen yon sè. Si ou te gen de sè, ou t ap di I have two sisters. Si ou gen yon sè e yon frè, w ap di Yes, I have one brother and one sister. Wi, mwen gen yon frè e yon sè. Where are you from? Where are you from? Ki kote ou soti? D'où venez-vous? Where are you from? Where are you from? I am from Haiti. I am from Haiti. Mwen soti Ayiti. Je viens d'Haïti. I am from Haiti. Who do you live with? Avèk kiyès w ap viv? Tu vis avec qui? Who do you live with? M pa di wou, men m di who do you live with? Avec qui tu vis? I live with my family. I live with my family. Je vis avec ma famille. M ap viv avèk fanmi mwen. I live with my family. Bonne chance. Good luck. Good luck. Bonne chance. Have a good day. Have a good day. Pase yon bòn jounen. Have a good day. Nice to meet you. Nice to meet you. Ravi de vous rencontrer. Nice to meet you. Mwen kontan rankontre ou. Nice to meet you. Fè atansyon. Be careful. Be careful. Fè atansyon. Pran swen tèt ou. Take care of yourself. Take care of yourself. Prends soin de toi. Take care of yourself. Mèsi a chak moun ki toujou pran ti tan e gade videyo a. Si w se yon nouvo, pa bliye abòne, like, kòmante e pataje li pou kapab jwenn plis videyo. Pa bliye mwen renmen nou anpil. Mèsi pou sipò nou.